Jodi a fè 3 fwa nou kwaze, se pa vre? 3 fwa sa, fò w ta byen ap swiv pou wè se lanati ki vle nou ansanm ki fè nou kwaze 3 fwa. Paske, m pa konn kote w rete, men chak jou nan lari, mwen toujou kwaze avè w. Sa k fè sa? E pou ki rezon menm ou pa ka ou menm ou pa ka livre m kè w? Antouka, m pa bezwen rive jiske la. Oh, poukisa w ale? Pa fè sa. Silvouplè ma belle, poukisa w pa vle pale avè m? Oh wi. E ou rekonèt mwen, madmwazèl? Bouch li genlè gen move sant. Wi. Genlè depi maten li pa manje epi l ap fè stil konsa. Ou rekonèt mwen, w ap vin bo m nan. Ok. Eskize m, sa p ap fèt ankò. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Wi, m anfòm, e ou menm? M anfòm. E, apa m wè w ban m yon lòt vizaj, sa k pase? Non, se paske m wè m renmen w epi m wè w ap fè stil, m ale pou m bo w, m wè ou pouse m. Yon jèn timoun tankou w, e poukisa se chemen sa w chwazi fè, kòmsi pou ta renmen yon jèn demwazèl parèy ou pou fè madivinèz ansanm avè l? Paske se chwa m, mwen fè madivinèz li se chwa m, e ou menm poukisa ou menm se yon lepè, se jèn timoun sa w chwazi, ou pa chache yon lepèz parèy ou? Antouka cheri, lanmou pa depan de laj, lanmou depan de santiman, paske se santiman ki fè lanmou, se pa laj. Ebyen de mèm pou mwen menm tou. Ou di lanmou pa depan de laj, li depan de santiman. Sa a vle di ou gen yon santiman, mwen menm mwen gen yon santiman tou. Dèske ou menm ou ka renmen yon fi k pi piti pase w pandan ou te ka papa l, mwen menm mwen ka renmen yon fi parèy mwen, m pa wè l gen anyen nan sa. Li gen yon diferans cheri, paske Bondye te voye gason pou renmen avèk fi. Li pa t janm voye fi pou renmen avèk fi parèy, e m kwè ou rekonèt sa. Ey lepè, pa vin ban m konsèy la, e m pa vin fè kou bib avè w la. Wè lè w gen konsèy sa yo, kenbe yo mete yo nan bouda w. Mwen menm pa ban m konsèy sa yo ok. Men Lola, ou tonbe ri. Mwen m pa nan jwèt, mwen m pa nan ri. Ou pa nan ki peyi m ap viv la baz? Ok, m pa gen pwoblèm, ban m kat ou. Ban m mete nimewo telefòn ou. 40 mil. Ban m mete nimewo telefòn ou, wa rele m, wa di m sa ki sòti. Baz ban m nimewo a tande, m pa lage telefòn mwen nan men moun konsa non, m pa vle. M pa vle repete nimewo telefòn mwen. Oh! Kenbe m ap mete. Bon m kenbe w paske m pa vle pou yon lòt aksyon, pou yon lòt ide vin nan tèt ou. W ap jwe dife. M anvi fè plis bagay avè w. Flè a gen sant ou cheri. Santi pou wè. Waw, flè a gen sant lanmou nou. Mèsi baby. M gen plis bagay pou m ba ou toujou. E vre? Paske m prè pou m fè letour du monde avè w. M prè pou m mennen w nan sous kot lanmou pouse. Fè w santi ke w ap viv. Fè w santi ke w rejwi chak lè w tou pre m, chak lè w bò kote m cheri. Paske m vle trete w pi mal ke yon prensès. M vle w pran w kòm deyès mwen. Chak jou pou m ap adore w. Mèsi baby. Pou m ap priye w. Pou m ap di w m ta vle jounen an byen pase. Pou w mete souri sou lèv mwen. Toujou fè m santi m ap viv chak lè w bò kote m. Ou fè m timid cheri.